nou, se zanmi w TLV Tube ki tounen back ak yon lòt videyo pou ou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne ak chèn la ki se THV Tube. Ebyen cheri, nou voye yon gwo bizou a chak fan THV Tube nou yo ki toujou la pou mande nou sa pou nou pote pou yo. Mèsi avèk plizyè zanmi ki te mande nou videyo kòman yo ka rezoud pwoblèm pa ovile sa yo. Ebyen gen anpil zanmi ki mande nou videyo sa, nou fè anpil rechèch pou nou pote l pou ou. Nou vin di w zanmi kisa ki ka pèmèt ke ou ovile. Paske gen anpil moun k ap di nou yo bezwen ansent, se paske doktè di yo pa ovile, e tout sa ke yo ba yo, yo pa janm ka rive ovile, tout sa doktè ba yo. Ebyen nou pote videyo sa pou ou e remèd sa nou pote ba ou a ki vrèman vrèman natirèl e ki ap pèmèt ke ou ovile, ki pa gen kris cheri. Remèd sa se sèl si Bondye ta di ou pap ovile, ebyen ou pap ovile. Men tout fwa Bondye nan dosye w lan ou sipoze ovile. E mwen konnen chak grenn fan THV Tube yo, depi se THV Tube ou branche, ou gade videyo yo Bondye deja nan dosye w lan. Nou tande sa ke m di an, depi se THV Tube Bondye deja nan dosye w lan. Ebyen cheri m yo, kijan ke ou ka ovile? Aprè ou fin gen règ ou cheri, pa rete konsa pou wap tann ovilasyon, ou fè sa yon mwa, ou fè sa 2 mwa ou wè w pa janm ovile. E nou pral di w kijan ou ka remake lè ou ovile. Cheri, ovilasyon an dabò, nap di w kisa k ovilasyon an avan nou ba w remèd la. Ovilasyon an, se lè ou fin gen règ ou, ebyen lè ou fin gen règ ou a, ou ka wè twazyèm jou aprè ou gen règ ou a, ou ka wè w ap bay yon ti glè. Ti glè sa a, lè ou pran ti glè sa a, si e nan kilòt ou li gentan tonbe, ebyen ou pran l nan kilòt ou, ou kenbe l, depi ou fè ti dwèt ou konsa ou wè kòmsi li fè elastik nan ti dwèt ou, ebyen se sa ki ovilasyon an. Si tout fwa li pa fè elastik kòmsi ou wè ou fè ti dwèt ou konsa w ap fè ti elaji l ou wè l pa fè elastik, sa a pa ovilasyon, sa a se ti dlo ke w ap bat, w ap bay aprè règ ou, Se ti dekrase a li ye, li pa yon ovilasyon. Ti glè sa cheri m yo, li se yon ti glè transparan, se li menm ki ovilasyon, se li menm ki pèmèt ke lè ou genyen l, ki pèmèt ke nenpòt ti tape nan sòs ou fè, ebyen ou ansent lan. Nenpòt ti tape. Si w al tape, ebyen ou pa t prepare pou sa cheri m yo, ou mèt met nan tèt ou ke w ap ansent paske se sa ki rele ovilasyon an. Ovilasyon an ankò zanmi m yo, li se yon bagay lè ke ou genyen li sou ou, lè w ap ovile an, w ap santi ke ou bèl. Nenpòt fi aprè règ ou, moman ke ou santi ou bèl la, moman ke ou santi ti tèt klitoris ou ap bat, nòmalman ou wè l ap bat, l ap bat, l ap bat, ebyen se nan moman kote ke w ap ovile. Se moman ke l ap di w li bezwen yon bagay pou l kapte. Moman tou ou santi ke fòk ou poudre, Fòk ou pa ka rete de tanzantan w ap lave pye w. Oubyen de tanzantan ou wè ou santi ke aprè ou fin gen règ ou se cheve w ap manyen. Se cheve w, gade ou santi tout kòmsi siy sa yo parèt nan ou se moman ke w ap ovile. Paske nòmalman daprè anpil rechèch ke yo fè, yon fi ou wè de tanzantan li ap manyen cheve li, wè fi an li gen tandans kòmsi li toujou ap manyen cheve li, karese cheve l, se fi ki toujou sou sèks fi sa ye. Ebyen lè ou wè ou rive nan peryòd sa kote w ap ovile a, nòmalman li di w cheri mwen anvi pran yon bagay. Se moman sa ki pou pèmèt ke ou ap ovile ki pou pèmèt kòmsi ou santi ke w ap ovile. Ok, mwen fin eksplike nou kisa ki ovilasyon an. Ebyen zanmi m, yon fi ki pa janm ovile oubyen ki pa ka kontwole lè li ovile, kisa pou fè cheri m yo? W ap konnen lè ou ovile apati de remèd sa ke ou pral fè a. Remèd sa cheri m yo, se yon bagay ki ekstrèmeman bon, ki ekstrèmeman natirèl. Kisa ke li ye? Nòmalman w ap bezwen enpe lèt, kèlkeswa lèt bèf, kòmsi lèt pur, lèt bèf pur lan, oubyen lèt mamit, depi ke li se lèt. Ebyen, w ap pran lèt sa, cheri m yo, w ap pran kèlke clou de jiwòf, kèlke grenn jiwòf, ebyen, w ap ajoute yon ventèn grenn de jiwòf ladan li, w ap lave jiwòf lan, w ap mete lèt lan bouyi, w ap ajoute grenn jiwòf la ladan li. Apre sa, cheri doudou m yo, lè w fin ajoute jiwòf lan ladan li, lè ou fin ajoute jiwòf la ladan cheri m yo, w ap bezwen yon bèl grenn flè choublak. Nou konnen kisa k flè choublak la, se yon bèl flè ki, lè l pete, li pete tou wouj e li vrèman briye. Li vrèman, vrèman briye. W ap pran grenn flè choublak sa a, cheri m yo, w ap ajoute nan lèt ak jiwòf sa a, padon, ak jiwòf sa ke ou met bouyi a. Aprè yon 5 minit, w ap desann li. Lè ou fin desann li, si toutfwa ou gade kantite lèt ke ou te mete a, ou wè l gentan ap fin bouyi anpil, ou ka desann li depi nan 4 minit. Men, si li anpil, desann li aprè 5 minit. Lè w fin desann li aprè 5 minit, cheri m yo, kite l repoze. Lè li fin repoze, pa bliye ke lèt cho pa kouvri l ap tounen, pa kouvri l. Kite l repoze, aprè ke ou kite l repoze a cheri m yo, ebyen, w ap pran lèt sa a, tyèd, w ap vide l nan yon tas. Cheri m, avan mwen di w kòman w pral bwè remèd sa a, pa bwè remèd sa a pandan ke ou gen règ ou. Men bwè li aprè jou, kòmsi a nan katriyèm jou kote ke ou menm règ ou vini twazyèm jou sou, 3 jou sou, enben bwè li nan katriyèm jou kote ke règ la li menm li fin dekraste. W ap bwè tas lèt bouyi avèk jiwòf flè choublak sa. Cheri m, imedyatman ke ou santi ke ou ovile kanpe la. Pa pran l ankò. Pa pran l. Men, nòmalman, chak fi aprè ou fin gen règ depi ou bezwen ovile, ou sipoze bwè yon vè lèt. Ki vrèman bon pou ou. Paske medsen rekòmande yon fi ki gen pwoblèm ovilasyon bwè anpil lèt. Nou mèt mande nenpòt medsen, nenpòt jinekològ, y ap di nou nenpòt fi ki pa ovile lèt enpòtan pou ou pou bwè. Li vrèman bon pou ou menm k ap chèche yon bebe, chak aprè w fin gen règ ou, pou ta fè remèd sa a ki ap vrèman bon pou ou. E nan peryòd sa ke w ap ovile a, ebyen w ap gen posiblite tout tan w ap mete, tout tan w ap mete berejèn zanmi m, Ebyen, l ap kapte yon grenn nan berejèn nan kanmenm. L ap kapte menm dènye ti grenn nan berejèn nan. M pa bezwen di w. Tout tan w ap pran berejèn, pran berejèn, pran berejèn. Pa bliye, si w ap chèche remèd pou ovile, si w ap chèche remèd pou ovile, fòk ou gen mari, fòk ou genyen, kòmsi si se mennaj ou genyen, fòk moun sa ou toujou al nan relasyon avèk li, si kòmsi se yon zanmi ke ou gen ou bezwen fè yon pitit pou li, fòk ou toujou make sure ke ou ale nan relasyon avèk li. Gen anpil moun ki di wi yo pa ka ansent, yo pa ka ansent, pa bliye si ou pa nan kay avèk yon moun pou ap fè maten, midi e swa, ebyen wap gen difikilte pou konnen si ou pa ka ansent. Ou tande sa ke m di a zanmi m? Ebyen se te zanmi w te Advertube ki te avèk ou. Pataje videyo sa pou nou silvouplè. Kite kòmantè paw nan videyo sa nou bezwen kòmantè paw la li enpòtan pou nou. Mande nou lòt videyo pou nou pote pou ou. Babay se te zanmi w ki te avèk ou nap avèk ou nan yon lòt videyo.